pral twouve m nwizib. E poutan, m vrèman itil. Sa poko rive w nan fanmi w, anyen ou fè pa bon pou yo? Kèlkeswa nivo efò ke w fè yo parèt mal devan yo. Ou konn poukisa? Se paske nan plan pa yo, ou te sipoze anba, pa anwo. Nan plan pa yo, ou te sipoze moun k ap adrese a, men pa moun yo ap adrese a. Anpil fwa, zanmi w wè k ap di w li pa renmen sa w ye a, chanje konpòtman, se paske nòmalman li jalou de jan w ye a. Pou sa w ap bezwen tankou dlo. Ou konn sa yon gode dlo fè? Men sa l fè. Ou mete l la, ou deside vide l. Fluid, rapid, obeyisan. Jis obeyisan a tout sa moun ap di, a tout fason yo fè l. Men, kontinye swiv chemen w. Epi, saj! Se te Laurent.